Salut, salut tout moun, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? Bon, jodi a mwen vin aprann nou kòman nou kapab kreye yon kont PayPal. Anpil nan nou ki se YouTuber ki fèk ap kòmanse, e nou pa konnen vrèman kòman pou nou kapab kreye yon kont PayPal. Ben, jodi a mwen vin montre nou kòman nou kapab fè sa. Kisa yon kont PayPal ye? Se yon kont dijital ou genyen sou telefòn ou ki pèmèt ou resevwa pèman, ok. Sa vle di kont lan ou kreye l, li pa difisil, ou kreye l sou telefòn ou, ok. Lè w fin monetize, oubyen si w gen lòt aplikasyon tankou TikTok, Instagram, lè nou gen kòb pou n resevwa, nou kapab resevwa l apati de kont PayPal sa, ok. Mwen vin montre nou kòman nou kapab fè sa pou nou kapab kreye kont sa, dakò? Premye bagay n ap fè, nou prale sou Google, ok. N ap tape PayPal, dakò? M ap eseye pran l an fransè pou m kapab montre nou kòman li ye, ok. La mwen tape PayPal, l ap telechaje. An pasan, m ap pwofite di nou pou nou kapab pwofite abòne avèk chanèl la, si toutfwa se premye fwa n ape gade videyo sou chanèl sa a. M ap envite w pou w kapab ban nou yon like e kite yon kòmantè, dakò? E la, nou pral fè li ban nou entèfas kote nou kapab fè koneksyon, ouvri yon kont, ouvri yon kont PayPal, ok. Nou pral klike sou ouvri yon kont PayPal. L ape telechaje. Ok. La, n ap desann. Li ban nou premye entèfas sa a. N ap desann, n ap di ouvri yon kont PayPal. Ok. Ok, la nan pati sa, li ban nou kote pou nou antre nimewo telefòn nou. Kòman l fonksyone? N ap antre nimewo telefòn nou, n ap antre kòd, premye kòd, kòd peyi nou an. Si nou an Ayiti, n ap antre 509. Si nou nan lòt peyi, n ap antre kòd peyi nou an. Apre sa, pou nou mete nimewo telefòn nan. Kisa l pral fè? Li pral voye yon kòd ban nou. Apati de kòd sa, pou nou kapab konfime, pou PayPal konfime vrèman telefòn sa li egziste. Ok? L ap voye yon SMS ba ou. Premye sa w ap fè, w ap mete nimewo telefòn ou, w ap mete kòd peyi kote w ye a, dakò? Apre sa, pou l kapab voye yon SMS ba ou, pou l kapab konfime ke telefòn sa li egziste. Mwen menm deja fè pati sa yo deja, sa vle di pa enpòtan pou mwen. Mwen pral just antre nan koneksyon. Ok? La, lè m rive nan koneksyon, m ap mete email mwen. Apre sa, m ap mete modpas mwen. Kòm mwen te deja kreye kont sa deja, sa vle di pati kote pou m te sipoze met nimewo telefòn mwen an, m pa bezwen fè l. M just antre nan koneksyon. Ok, lè w antre nan koneksyon, li ba w posibilite pou met email ou avèk modpas ou. Dakò? La, m ap mete modpas mwen. Ok. M ap fè koneksyon. L ap mache, l ap telechaje. Pwofite, mezanmi, abòne, abòne avèk chanèl la, paske se vrèman enpòtan pou nou kapab resevwa chak fwa ke mwen mete yon videyo, pou nou kapab resevwa notifikasyon lè ke mwen poste yon videyo sou chanèl la. Ok, li ban nou premye entèfas nan kont PayPal la. Dakò? Sa vle di, la nou wè kote li make Hola, bienvenue sou paj sa. Apre sa, li ban nou kantite kòb, sa m vle di nou, kantite kòb balans nou genyen sou PayPal. Mwen menm, etandone ke m poko fè ankenn tranzaksyon, mwen poko fè ankenn tranzaksyon sou li, sa vle di m pa gen, balans mwen se 0 0. Men youn nan etap ki enpòtan, se kote ke li pral ba w posibilite, nan pati sa la, li ba w posibilite pou kapab mete yon kat de kredi. Apati de kat de kredi sa a, oubyen kont bank ou, apati de kont bank sa a, ou prale, li pral pèmèt ou resevwa lajan. Men yon aspè ki enpòtan nou sipoze souliye, se lè ou fin mete done kat. kont bankè ou an. Ok, la li met li, n ap wè si li an pòtigè, paske se Brezil mwen ye. Dakò? Lè ke ou fin antre tout done kont yo, aprè 3 jou, PayPal ap voye yon ti santim ba ou. Santim sa a, se avèk li ou pral finalize kont lan. Ok? L ap voye yon ti santim ba ou aprè 3 jou. Valè egzak li voye sou kont ou an, se avè l ou pral antre nan aplikasyon an, w ap antre nan kont, w ap mete email ou, w ap mete modpas ou. Aprè sa pou kapab mete, l ap ba w espas pou kapab mete valè li voye ba ou a. Dakò? Bon, se yon pwosesis ki trè senp, m espere ke nou konprann li. Yon fwa ankò, m ap di nou pou nou kapab kòmante, like, e ki pou nou kapab abòne avèk chanèl la. Se te yon plezi pou m te kapab montre nou kòman pou nou kreye kont PayPal la. Mwen swete ke n ap rankontre semèn k ap vini an. Dakò? Bye bye.